Ki bwa w ap plante la, madanm? Madanm, ki pye bwa w ap plante la? Kakao n ap plante. Poukisa e kakao ou chwazi plante? Paske jodi a se yon jounen rebwazman kakao, n ap replante kakao nan Touchouchou, nan komin, nan lokalite Bajon. Ki enpòtans kakao a genyen selon ou menm? Enpòtans kakao a genyen pou nou menm, se yon bon pwodui ke kakao a ye. Nou vin remake ke atravè de nos jours, pou jan kakao vann chè, li sisite nou pou nou travay plis, pou nou gen plis pwodiksyon de kakao. Sa ap pèmèt ke nou gen nan rejyon, nan lokalite pa nou an, nou gen plis kakao an abondans ki kapab pèmèt nou genyen ogmante kantite kakao sou mache a. E sa ap fè medam yo enterese konsa paske yo di 14 fevriye konn gen yon karans chokola. Donk kilè sa ap fè w enterese pou w plante kakao konsa? Wi, 14 fevriye gen karans chokola, men nou menm tou n ap travay, nou pa sèlman travay pou 14 fevriye, n ap travay pou 365 jou nan ane a. Non w se kòman? Louiseline Dorcé. Ou se moun Touchouchou? Wi, m se moun twazyèm. Ou se fanmi Dorcé Jean Ronel? Wi, m se sè Dorcé Jean Ronel. Ah ok, dakò.